Li di, lajan se sa pou Bondye. Men an reyalite, li al achte yon bèl kay, yon bèl machin. Pou w ka byen metrize peyi w, se reyalite l pou chèche konn dabò. Ou konn sa m pa renmen? Gen moun ki pa konprann rezon ki fè nou al legliz. Gen moun ki panse nou al legliz yon fwa pandan semèn nan, e pou nou santi nou byen, pou nou santi nou beni, e apre sa, pandan tout rès semèn nan, nou bliye Bondye. Ban m di nou non! E pa konsa nou sipoze fè. Nou sipoze al legliz paske nou kapab santi Lesentespri ki kapab enspire yon chanjman nan kè nou ki vrè, pou nou kapab vin yon moun ki meyè. Sa vle di, pandan 1 an edmi konsa ke m t ap sèvi misyon mwen, mwen konn pale avèk anpil pastè. Mwen konn patisipe nan anpil legliz. E gen defwa ke m wè gen moun k ap melanje doktrin Bondye a ansanm avèk doktrin pa yo. Poukisa? Paske yo gen entèpretasyon pa yo de Ekriti. Sa e pa bon. Youn nan pi gran egzanp ke m konn wè, se ke gen moun k ap fè legliz yon biznis plis ke yon kote pou nou adore Bondye. Youn nan pi gran egzanp ke m konn wè, se ke gen moun k ap fè legliz yon biznis plis ke yon kote pou nou adore Bondye. An nou pran egzanp. Gon pastè, li, apre li fin bay yon bon ti prèch, li panse, oh, m beni tout moun. Kisa l al fè? Li al pase kabarè a, tout moun mete ladan l, e li bay manti a tout moun ki la a. Li di, lajan se sa pou Bondye. Men an reyalite, li al achte yon bèl kay, yon bèl machin, menm yon bèl madanm, wi. E pa bon! Yon moun k ap travay anndan legliz Bondye a sipoze travay paske li renmen Bondye avèk tout kè l, e li renmen pwochen ni menm jan li renmen pwòp tèt pa l. A vle di, yon moun k ap travay anndan legliz Bondye a, depi l ap travay pou lajan, l ap peri jan ke li di nan Ekriti yo. E youn nan lòt bagay yo ki pa bon, se ke gen moun k ap chanje, ki panse lapriyè, gen moun ki panse lapriyè se yon gwo fèt, tankou yo al legliz pou yo fè yon.